se yon lòt bagay ankò, DBM gen bagay. Jack Beat Production, número uno. Sa jodi a la? Wè, e pou mèt tè lan sa, jodi a la, gen peti tonm, gen mwè. Ah, ou twò saf. Twò saf pou mwen, tonnè. E pou m fè yo kite pyès visye sou latè menm, paske nèg sa anraje twòp. Yo p ap depanse kòb pou yo manje, men depi yo wè moun achte manje, yo ta manje. Sa m byen prepare l pou yo la, m pral pran yo la jodi a la. M ap fè yo kite visye. Depi maten m ap travay menn. M poko janm ka pran anyen non. An e sa menm tan sant bouch ou a? Ladyòl mwen santi menn. Ti gwav ki nan menm la menn. Bon m pa gen dyare. M ta di m ap manje l pou m ta seye. Labouch mwen santi menn. Pa jwenn anyen la. Wè lavi sa. Manman cheri anfòm wi. Lavi sa genyen wi. Doulè wi. Yon blòdò pa menm pase la pou l la kon bagay non. Pa bon pou mwen non. Doulè men. Sa gen la mesye? Orijinal. A pa mwen nou fele, sa gen la? Depi maten. Gade, gade. 5 è 18. A vle di pa gen anyen la, zewo menm pa ta zewo la. Gwayav mesye. Sa vle di la nou pa gen anyen nan men nou sot nan menm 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 menm. Anyen ditou menm. M ap travay m poko touche. Marinad fin pa ka achte mesye. Anyen ditou. Ah, mwen ko ti manje la, m al manje a madanm mwen li ye. Wi. Wi, p ap ka bay nèg la non. P ap ka pase nou menm son kiyè men. Li pa bon la ditou nou ta bwè dlo men. Li pa anpil monchè, m te mezi m al manje a madanm mwen sa ye monchè. Pa anpil mesye, li pa anpil. Sak pa bon nan peyi a. Grangou men pou wè madanm nèg la ap byen pase. Se kòm nèg la pa nò wi. Se kòm e patnè m nou ye. Men fò n pa pran anpil wi mesye. Ah oh nou pa ka pran anpil bon e ba yo pral manje a madanm. Ayiti chak nèg ka pran kiyè. Konprann? Pa al fò. Chak nèg. Junior, Jimmy, Junior. Jimmy sa pa nou ba, mèt ou jete vye gwayav sa monchè. Wi. Mwen menm si nou pa al fò, chak nèg pran kiyè. Kiyè li ye, pa al fò. Oh! Pa al fò. Ki tenten sa yo? Oh! Aba, sa misye. Oh shit! Chay!